Papa, jere. Egzije vann tout bagay. Kounye a men yon ekip ankò vini pou touye nou. Anmwe, nou pa kapab ankò, menm vann nou pa ka bay vann. Menm ouvè komès mwen fèmen nan komès mwen fèmen nan mache a. Men nan mache a komès mwen ye. M pa ka al fè komès mwen. Depi avan yè m pa vann, m pa manje. Anmwe, voye polisye pou mwen. Voye anpil polisye pou mwen. Anmwe, voye polisye pou mwen. Donk ou menm se polisye w ap mande pou bay plis ranfò? Wi, pou ban m plis ranfò. Cha blende, nou bezwen cha blende. Voye cha blende ban nou. Pou ede nou, ede nou, nou pa kapab ankò. Mezanmi, mande polisye pou ban m plis ranfò. Timoun mwen pa ka al lekòl kounya menm nan kouri. Nan kouri m pa gen kote pou mwen timoun mwen pa ka manje, m pa ka al lekòl, m pa ka mache. Nou pa kapab sipòte ankò. Nou pa kapab sipòte ankò. Voye polisye, voye polisye pou nou. Voye polisye cha blende pou nou. Yo antre, yo vòlè bagay moun. Pa gen anyen yo pa fè. Yo fè kadejak sou fi. Yo tiye moun. Sa vle di yo mande pou nou tout soti nan zòn nan. Men zòn nan se zòn nou li ye. Nou poko gen 4 an. Menm 3 zan nou poko sot, nou poko genyen depi nou soti nan yon batay. Men mezanmi mwen menm sèl sa m ka di, se pou dirijan yo voye je sou Savann Pistach. Savann Pistach e zòn menm jan a tout lòt zòn. Mwen menm m sispèk Savann Pistach pa janm jwenn èd. Tankou lè w wè gen pwoblèm sa yo, se sèl lè sa yo gen dwa wè kèk grenn polis. Men mwen menm m ap mande kankou lapolis, kankou leta. Paske nou menm nou bezwen ranfò, nou bezwen plis polis, paske nou menm nou viktim anpil Savann Pistach. Alò gon bagay nou konstate, nou wè tout mache a kote moun yo te konn ap degaje yo, mache a vid. Kòman nou fè viv pandan moman sa yo? Nou reziye nou nan zòn nan? Nou reziye nou, nou reziye nou paske nou pa ka jwenn anyen achte. Menm dlo nou pa ka jwenn pou nou bwè. Konprann? Moun yo antre, vòlè yo antre anndan kay moun, si yo pa jwenn telefòn yo bat ou, yo tiye w. Sa vle di nou menm Savann Pistach nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò, nou mande kankou lapolis. Mèsi. Alò si gon bagay ke w t ap mande, kisa l ta di? Bon, sa m t ap mande, mwen t ap. Nou t ap gade la se moun ki te nan mache Savann Pistach la yo ki oblije deloje, ki vin nan zòn kote w wè yo ye la. Bon, jan n kab gade la, se konsa, jan n ap gade la, se pa yon mache nòmal, se moun yo ki oblije deloje nan espas mache a paske akoz pwoblèm ensekirite. Voye vini pou yo vin ede nou, voye plis polisye pou nou, pou ede nou, nou pa gen kote pou n ale. Pitit nou ap mouri, fanmi nou ap mouri, nou pa konn sa pou nou fè. Bagay la twò di pou nou. M ap mande yo ranfò, tout bagay, menm manje nou pa ka jwenn pou nou manje, menm dlo nou pa ka jwenn pou nou bwè. Elas, nou pa ka viv, nou gen maladi, nou pran kout bal, nou pa ka sipòte, menm lopital nou pa ka jwenn pou nou ale. Men nou wè mache a te lòt bò a, kounya Mache a te lòt bò a, kounya se nan yon ti kwen, chay yo ap gaspiye, nou pa jwenn anyen pou nou vann, se jete n ap jete yo, sa nou gen yo n ap jete yo. Voye plis polisye pou nou, nou pa ka sipòte, nou pa ka egziste ankò, pawòl yo twòp pou nou. Nou pa ka viv depi 3 zan nou vòlè afè nou, fè kadejak sou nou pa ka sipòte ankò. Antre nan kay, vyole pitit nou, antre kraze brize anndan kay nou, nou pa kapab ankò mezanmi. Menm pozisyon an, nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Nou pa ka kriye, nou pa. pozisyon ankò. Nou p ap kanpe ankò. Kalite bagay ki rete frè nou, nou pa kapab. Nou pa kapab ankò. Pou kalite bagay ki rete.